Onè! Mia! Respè. Bonswa manmi. Bonswa Jeff, kòman w ye? Mwen trè byen, kòman w ye menm? M pa pli mal non. Silvouplè Nia pa la? Nia pa la non. Kòman, li sòti lontan? Nia sòti bon ti moman. M panse Nia t ap gentan antre, m wè l poko antre. Oh, ou menm ki voye l? Wi, mwen menm ki voye l. E m te bezwen Nia pou m fè tout ti ton bagay avè l tou. M te la, bon, domaj m pa wè l. Vrèman? M pa konnen, m pa konn si l ap fè anpil reta deyò, m pa konnen. Li pa prese non, paske m panse l t ap gentan antre. Bon, m pa ka di m ap rete non, paske si w di bon, ou panse l t ap gentan antre, bon, ka se kèk lòt moun tou, lòt bagay li pase pa yon lòt kote, m pa konnen. Bon, m pa konnen sa l gen, petèt kèk ti enkonvenyan. Men, bon, m pa wete l. W a di m m te eseye vin kote l, m pa wè l. Ebyen, p ap gen pwoblèm non, Jeff. M ap di l sa. Aprè sa, tout bagay anfòm? Fafa? Fan! Wi, manmi. Poukisa depi m rele w fò m ba w konbyen rèl avan w reponn? Vin ba nou. Vin chita la, chita la. An kote w gentan pral la? M pa wè pyès kote non, manmi. Lè w gentan mete pye fre konsa? Ebyen manmi, m ka rete nenpòt jan. Fafa, fè respè w avè m. Poukisa manmi? Di m pa konprann ou la. Poukisa w di sa la? Fafa, ban m di w byen. Kòman w t ap santi w pou w ta al echwe la devan zye tout moun nan zòn nan? Kòman w t ap fè mache, pitit? Men poukisa tout bagay sa yo manman m pa konprann sa w ap di m nan? Poukisa? Ou pa wè w nan wout la la? M pa wè sa w ap di m nan non manman. Vini m wè. Imajine w Fafane. Pou m la, se lè m vivan wi Fafane m ka pouse w, m ka fè tout bagay. Se kounye a wi. Si m ap ba w yon bagay pou pwofite pran l. Lòt semèn nan oubyen lòt ane, gen yon lè m p ap ka fè anyen pou ou. Ou pa konn sa? Pou ki t ap di m wi ou pral nan lanmè. Wi ou pral fè photoshoot. Hein? Oh manmi sou menm bagay sa ou vini ansanm avèm la. Fafane, m pa ba w manti bagay sa domine m. Depi w wè timoun nan gentan ap mande w lanmè, sèke l gon lòt bagay ki dèyè. Kounye a ok, ou vle di m ou pral nan lanmè a pou kont ou. Avèk zanmi m nan m ta prale manman. Avèk zanmi w nan ki yon fi, kòmsi nou de a nou se de madoda? Ah manman, pa panse konsa. E a pa e pa panse konsa kòmsi zanmi w nan ap gen youn, ou menm tou ap gen yon nèg. Sa m klè. M te pase jèn fanm tou mezanmi. Mwen menm m pa konnen m gen nèg non manman. Kounya Fafane, ou ta ranje kòw la, granm maten sa ou poko menm fin avè etid ou, ou tal tonbe nan ti gason, e Anayiz li menm, sal pral di? Ou tankou pitit madan marye, dim non Fafane, ou pap fèmen bouch moun sa yo kap pale a? Men manman jiskaprezan m pa Ou pap fè yo pe? Kisa m fè manmi? M pa fè anyen non. Bon m pral nan lanmè. Bon gras a Dye tout bagay anfòm wi Jeff. Bon nan pa depi gen souf la m kwè kanmenm tout bagay ka bagay. Wi depi nou dòmi nou leve nou pa malad tout bagay anfòm. Bon m pap tèlman kenbe w non manmi. Wa di sa pou mwen silvouplè. Ebyen pap gen pwoblèm non ma di Mia sa lè l antre. Dakò mèsi. Ebyen dakò Jeff. Ok an. Pòte w byen. Ou menm tou manmi. Dakò Jeff. Ok. Manmi, ale nan lanmè sa pa vle di yon bagay pou sa non. Kòman pa vle di anyen Fafane? Kounye w ap egare m? Al nan lanmè, se al benyen, pran bèl vi, bagay ou pa konn jwenn lakay ou wi, w al fè nan lanmè a. E pa anyen ankò non. Al kale frechè w, mete bikini sou ou pou defile devan mennaj ou. E sa wi, nan lanmè a, e pa anyen ankò non. Kounye w ap egare m? Kòmsi tou Fafane, si w ta gen yon ti gason k ap pale avè w la, w p ap di m sa? Kòman m pral di sa manmi? Kiyès pou m al di sa? Ou pral renmen nan ou pral renmen nan rache? Hein Fafane. Kounya la Nia li menm, li pral fè sesi, li pral fè sela, li pral demoutre moun men sa l devni. Epi ou menm menm nan kounya ou pral tonbe nan mande moun dola. Paske depi w echwe ou pa ka mande dola menm. Dola se kòmsi se yon modpas li ye. W ap bezwen l w ap bezwen lèt, w ap se mande w ap mande. Kenpòt timoun, mwen toujou di w sa Fafane. Depi w wè timoun nan, ou wè l ap renmen deyò, l ap renmen an kachèt, li pa fouti fè yon bon bagay. Men manmi, se kòmsi yon bagay ou konn de mwen wi ki fè w ap pale konsa. E pa anyen m konn de ou non Fafane, se ou menm ki fè m sispèk de ou. Se sa w vin di m nan. E Bondye tou ki voye w vin di m kalte bagay sa la, paske mwen menm wè w la, m te se yon timoun de klas, yon timoun de fanmi, m ap leve, m pa janm panse si gen seri de vye bagay ou t ap janm met nan lespri w. E si se Dilou ki pou ta vin gate w ban mwen, franchman m ap tou koupe zanmi sa. Yo, e wè w pa pale m de demwazèl. Finalman se baz. Frè, finalman kèlke pa baz. Ap reflechi la, m ap mande èske ou pa gen rezon. Men Chilo pa anse menm. Yon moun pou m omwen renmen nan volim sa, m ap di m renmen nan. M al kay, m al lakay, lakay li yo di l pa la. Kot manman l di l, li pa panse ke li t ap fè tout tan sa deyò. Kibò pou l ale? Sa vle di ke jan w di l la menn, ta sanble ke Nia pa renmen m, e Nia gen moun li menn. L ap fè m fè tenten baz. Se pa vre, pa panse sa. Ah, chè pa pase baz. Ban m di w sa k genyen. Fò pafwa menn, fò bay moun nan tan. Wè nan tan sa ou menm tou w ap gen tan pou fè sa w vle deyò nan lari a. E wè fi a menn, l ap toujou pi krent ou pou l fè yon bagay ke ou menm ou krent li. M wè w leve la, yon sèl fi tout jounen, e fi sa w vle wè. Yo, lavi pa konsa non papa. Ase ban m di w baz. M vle respekte mo m, w a konprann. Paske m te di sa, m te di m ap toujou la pou li. Ou la, m dwe toujou kote l ye, m dwe la. Mennaj ou li? Bon, li pa mennaj mwen menm, men m kwè se yon moun ki pwojè pou li baz. Fò m alèz avè w menn. E l pa gen mennaj baz. M tou kwè m kanmenm m ap benefisye l baz. Ann fè yon ti pale. Se fò m ta tounen nan jaden an ankò wi. Solèy la yon ti jan cho, chaje. Depi se malerèz ou ye, ou oblije. Solèy cho pa solèy cho. Ban m fè yon ti poze aprè sa m a monte anlè a. Se pou m ap travay di konsa, redi pou yon timoun konsa epi papa l ap mache gwo gra. Sanrival plen mwayen nan men l pou Bondye pa ban m jistis mwen a Sanrival. Mesye, tout jounen m ap travay pou yon pitit epi papa l la, kòmsi papa l te mouri. A monchè. Manmi. Mia. Epi w ap pale pou kont ou? Wi, m ap reflechi ak kèk bagay. Sa k pase? Epi Nia m byen bezwen w wi. E vre manmi? Jeff te vin la, li te vin mande pou ou. Ou ka ban m yon ide de Jeff? Bon manmi, ou pa konnen Jeff se zanmi m li ye? M konnen Jeff se zanmi w, men Jeff la tout jounen. Oh! Wi manmi, se kondisip mwen, nou fè primè ansanm e nou gen pou n ale nan menm inivèsite, menm li menm li poko ale tou. Se yon moun ki toujou la pou mwen, li toujou ap pote m sekou, kòmsi lè m tris aprè ou menm. Men nou pa gen ankenn relasyon, sof ami. M konprann Nia, men si w te gen yon ide nan tèt ou, Jeff avè w sanble e menm moun, paske ou poko al nan inivèsite, Jeff poko ale. M panse se pwoblèm mwayen tou lè de. Fò w pran tèt ou Nia, wè jan m ap redi, solèy cho, m fèk sot nan jaden an la fò m retounen mouton ankò. Papa w ap mache gwo gra, l pa ba w regle anyen pou li. Se afè pitit madan marye l l ap regle. M panse w gran Nia, gen bagay ou ka kòmanse konprann Nia. Men manmi, m konprann tout bagay. M ka konprann vrèman, ou ka panse kòmsi m nan yon relasyon avèk Jeff. Men m pa gen ankenn relasyon avè l vrèman. Men jan m wè Jeff. E se manman w ye, m ka mete w alèz si m te avè l. M t ap jis di w m avè l manmi. Ou konnen kòman peyi a ye? Ou te gen machin, w ap toujou gen machin. Ou te gen kòb ou, e kòb ou k ap monte pi plis. Sa vle di menn, wè, lefètke w ale, w al dèyè Nia, ou pa gen ankenn fi nan vi w, l ap difisil pou w gen. E moun ki gen k ap toujou genyen menn. Wè anvan w resi gen nan w pase anpil mizè e ou ka fin genyen l epi l prèske pa itil ou anyen. Mwen m pap baw manti Manase, lòske manmi an fin dim Nia pa la, map kite lakou a, yon sèl bagay kap pase nan lesprim baz, se pawòl ou menm. Map poze tèt mwen kesyon èske ou pa gen rezon? Paske si Nia te renmen m, Nia tap, ah se baz, Nia pa tap omwen sòti fè tout tan sa, se ke mwen menm pa panse ke lap fè tout tan sa deyò baz. Konbyen tan li fè deyò? Anviwon konbyen tan? Oh manman Nia di prèske Nia tap ka rantre baz, Nia ka fè nenpòt 3 zèdtan deyò wi baz. Sa pa anyen si lap pale yon zanmi. Ou pa konn fè 2 jou prèske moun pa gen konfyans. Jan ke m livre m a Nia, yon zanmi ki pi enpòtan pase m. Pase m alèz baz. Pase m, mwen mesi m fè tout sa k posib pou Nia wi baz. Sa k di w si se pa yon zanmi k ap di ou ka renmen a Jeff. Yo ban m di w, wè menm jan m ap di w gen move kote a gen bon kote. Sa ka rive yon lè nou renmen e nou mennen yon bèl vi men gen. 80% chans pou renmen avè l e sa pa lwen. Ou pa gen anyen. Manman m gentan ap souzestime w. Pa gen espwa pou ou baz. Ou Manase, pa gade l konsa baz. Pa gade l konsa baz. E se sa, se sa a chak fwa w di l. Mwen avè Franco pafwa m konn di l, m pa fin dakò avè w. Pa ka di pa gen espwa pou mwen menn. Wè Franco, Franco pa nèg ki tèlman vakabon. M toujou ap pran kou. Men wè mwen menm, m lage nan lari a. De bwa baz. Yo, m pran kou! Se sa baz. Il suffit ke w pran kou, ou tou panse ke tout medam yo ka sou kou. Pa panse konsa baz. Manmi, di nou pa konn ban move konsèy non. Li pa konn ban move konsèy? Se paske m wè la fè cho, m te chwazi pou m t al pran ti van, men se pa anyen pou sa. Men m panse Fafane, si w ta bezwen al pran ti van, omwen, ou te ka di manmi, papi, m bezwen al pran ti van wi bò lanmè. Sa n ap fè, nou pral avè m, oubyen mennen m ale? Ou pa di sa pyès, ou nèk rete w manmi m ap sòti wi, m pral benyen nan lanmè avè Dilo, an sesi. Sa sa vle di? Fafane, ou pa panse tout moun, tout jèn gason k ap rete pou yo pran yon jèn fi pou yo mete yon bag nan dwèt li? Ou panse sa? Kounye a la ou menm w ap kenbe dèyè w nan men la pou jwenn yon grenn bag tou? Jan sa bèl pitit li ap rele w madan entèl, ou pral wè moun ap rele madan Sanri! Madan Sanrival! Poukisa? Ou wè gen moun menm nan ki menm bliye si m rele Ketnaida. Yo bliye non jèn fi. Ou pa ta renmen sa? Wi manmi. Ou pa ta renmen kòmsi lè w ap pase la pou moun ap gade w nan rido? Gen jan w ye, gen jan w fre, gen jan w bwòdè, gen jan kòmsi ou vin ou devni yon bagay nan sosyete a, ou vin devni yon bagay tout moun pa ta pa ka ye. Epi lè w ap pase ou wè moun nan ap la li nan rido a konsa wi l ap gade w. Y ap gade w nan fenèt, y ap gade w nan ti tou. Men lè w fou, lè w mal tonbe, moun nan mèt ap vini la mezanmi, men lajè wout la. Sa fout tifi sa gen nan kabann pase a! Gad on bagay, pou sa e pou w ye. Konsa y ap di w. A vle di w mal tonbe, yo gentan pran w kòmsi se yon kokorat ou ye, yon kokorat a zèl. Wè m pale w Fafa, m p ap pale w ankò non. Si w konnen w gen yon ti gason k ap kase bra nan zòrèy ou, vo mye ou mennen l ban mwen. M pa gen pyès moun k ap pale avè m non manmi. M konnen w p ap janm di m. Men lè vant lan pa ladan l, e m p ap janm ladan l. Pa bliye m di w se kounya si w wè m ka fè yon bagay pou ou pwofite pran l. Pwofite pran l wi Fafane. Lòt semèn nan Fafane w ap bezwen, w ap bezwen bagay sa yo w p ap ka jwenn yo non. E pa sèl ou menm ki genyen non pitit nan lavi a. Gen lòt moun je Bondye sou yo tou. Si w ap byen viv kounya fòk ou pran tèt ou demen pou w ka kontinye byen viv. Men apre sa w ap echwe, lè w echwe ou echwe pou kont ou. Antoulèka manman bay bagay sa vag. M gen, m konnen m gentan ba ou vag deja mwen depi m te fin pale w la la m pale w m pale w nèt e m p ap pale w ankò. M ap vini manmi an m Kote w pral la? M ap rive kot Dilou. Kot Dilou a kòmsi se ou menm se sèlman Dilou ki gen kay ou pa gen kay? Vire tounen w pral kay Dilou? Dat m konnen m pa wè kout pye Dilou bò isi a la. Dat m pa wè Dilou. E machann fritadò e a kay Dilou? M ap vini manmi. Hey! Nan gen kalte grenn pitit sa la. Pou m ta al kite vakabon pete nan pwèl li, pou l la pral di nou pral benyen nan lanmè. Ki lanmè sa? Hey pitit, fè espò w. Hum, tèt chaje. Bon, kounya la m pa wè san rival non. M wè son bagay ki te pou li la, Fafann vini, li pa fè ni moute ni desann. Pou l kite pou papa l lò l nèk pati. Fò e manje pou m al fè la wi. Jan m wè Jeff tenas sa, li vin la, li mande pou ou. Mwen di l ou pa la. Li pèsiste, konbyen tan w ap fè deyò? Èske w pral vini? Tout sa, epi poutan ou pa nan anyen a Jeff. Epi w konnen jan vwazinaj yo pale, epi y ap veye tout ti detay. Tout jounen, on Jeff, on Jeff, on Jeff. Monchè Nia, m p ap ba w manti, mwen m pa tolere l. Ou menm a Jeff, nou se menm moun. Ou konn tande moun yo ap di de mèg pa fri? Ou menm a Jeff, nou gen menm pwoblèm. Nia, silvouplè, pran tèt ou pou mwen. Paske ou ta sipoze pou yon moun ki ka ede w, deja w wè kisa m ap andire. Men manmi, m pa di w Jeff se mennaj mwen non. M jis di w Jeff se yon zanmi li ye pou mwen. Men m pa wè pou ki rezon w gentan ap di de mèg pa fri. Hein manmi? Epi tou, m di w sa deja manmi, Jeff se yon moun ki trè sansib pou mwen. Gon lè m te Jeff tou wi kouzin. Kòman w ka esplike sa menm? Sa vle di m te tankou w. Men wè, m pran kou, m blese, m pa gen kè ankò. Kòman nou ye la? Salut papi, kòman w ye? Ban, ban, ban m. Pase m. Bezwen yon moun? Ah, non, m pa bezwen pyès moun, non. Pandan m ap pase a la, epi m wè nou chita, m oblije vini bò kote. Ban m di nou yon ti bagay. Se jèn nou ye, m wè nou sou katye a. Men, nou ta chache yon travay nou fè wi. Paske ou konn poukisa m di w la, si gen yon bagay moun ki pèdi nan zòn nan, yo p ap, y ap toujou doute, y ap di se ou menm ki fè tèl bagay wi. Mwen pa li, m kwè ke nou fè anpil efò deja nou menm. M kwè ke nou menm nou sanse fini, bon, ou kapab kontinye avèk. Enben, se lè w pran kou a wi, pitit mwen. Se lè w pran kou a, paske imedyatman ou fini, ou fin lekòl. Ou pa al aprann anyen. La, kounye a ou pa di konsa ou te chita sou ban lekòl pou granmesi. Sa w ap di la, talè, kòman w reponn li la? Ou wè jan nèg la vin sou ay konsa. Ou wè, m gentan pa gen respè pou ou tankou yon granmoun paske ou mal pale avè m. Mannan se ou. Ou rekonèt mwen? Ou konn wè m men ou pa rekonèt mwen. Se pa vre? Bon, si w konn bat manman w, ou pa, ou pa. Papi, wi. Enben, enben, li pa gen respè pou granmoun. Mannan se bay, pou w leve a la menm. M pa leve pou anyen non, men fò m gad figi misye. Wè, konbyen jèn ou ede deja depi w la? Pitit mwen m ede. Ou ede pitit ou? Oh, enben, e pitit mwen. Jan w ye a la, m pa kwè w ap ede pitit ou non menm. Non, jamè. Paske si w pa konn sitiyasyon sosyo-ekonomik peyi a, m pa kwè tou. M pa konprann ou menm. E konsa pou te pale a moun? Tankou e timoun ou. M panse ou t ap wè nou la, ou t ap mache, ou t ap vini, ou t ap di nou konsa, Poukisa n ap fè la? Ou te ka pale ak nou poko menm rive ou gentan pran sa ki negatif la menm osi yon bagay pèdi nan zòn nan. Sa vle di depi nou pa fè anyen vòlè pou nou vòlè menm? Men, ban m di w, sosyete a gade moun sou tout jan. Ou tande sa m ap di w la? Sosyete a tèlman gade moun sou tout jan, pitit mwen, paske m wè se ou menm ki an jan saj wi ki fè m oblije. Paske m santi misye se yon vakabon. Non, nou pa vakabon pè, nou pa vakabon pè. Wi. Jis se tanperaman misye sa li menm. Sa se move levasyon. Ou pa konn vakabon. Pa rann mal leve misye. Petèt m ka yon vakabon nan lari a, ou menm ou ka yon vakabon tou. Manase, se pa sou la menm. Pa fè sa moun fè. Wè jan moun nan vin sou e konsa pou resevwa l. Misye mal vin sou mwen, m pa rekonèt li, li pa rekonèt mwen, li pa sipoze pale avè m konsa. Gade timoun ap bat granmoun mesye. Eh! Se tèt chaje pitit mwen. Men, ou va eskize mwen pou malonèt la. Ou konn sa w fè pou nou? Wè mwen, lè w wè m on kote, pa pale avè m. Lè w wè m chita la a, ou pa wè m ap bwè kleren. Bon. Ou pa wè m ap fimen, ou pa wè m ap bwè kleren, ou pa wè cheve m on bò pi fò nan lari a, epi w ap vin. Tande, wè, ou ka wè misye desann ti cheve li byen pwòp la. Epi ou ka wè li nan tout sa k pa sa tou wi. Ou tande sa m ap di w? Enben, mèsi pou malonèt la. Sa k fè w pa di tou, ou ka wè nou chita la a, se plezi nou nou vin pran, n ap travay oswa pou bon plezi nou konsa nou vin fè yon ti tan la a. Pè, m pa kwè se, m pa kwè malonèt non, m kwè ke tou senpleman ou ouvri yon parantèz. Malonèt m fè misye. Wi, pou misye regle ak bagay ki regade l, pale nan sa k regade l. Ayisyen gen yon vye defo. Pase bon e. M ale wi. Non pè, youn nan bagay. M panse w te gentan rive. Pè, youn nan bagay m te ka konseye w fè. Silvouplè wi mouche, silvouplè. Men ou fout mete mwen atè tou dousman. Pè, youn nan bagay m te ka konseye w fè e jan ke kèlkepa jan Manase di la, olye ke talè baz, se tande sa m ap di w a m konprann. Move levasyon yo bay timoun nan, de moun konn pale alafwa. Pè, ou konprann? Sa vle di ke olye ke kritik sa w pote l, omwen si ke gen jèn ou kapab ede. Pa fòseman se mwen menm. Si w kapab pote sipò avèk yon jèn, prefere ke w fè l. Olye ke ou pote kritik sa yo. Sou fòm nèg sa menm manje l pap manje ale wè ou l ta pran kòb e envesti l nan moun. Men, ban m, tande, ban m di w yon ti bagay. Si se dlo de ki lakyèl ou bwè, pitit mwen, w ap pase bouch ou sou manman w ak papa w. Ou pè? Non, e men, ban m pale avè w. Timoun nan bezwen vin manke mwen dega, m ap fout manke l dega. M pa di Jeff se mennaj ou tou, m pa te ka fè yon erè konsa ou pa t mennen Jeff ban mwen pou di se mennaj ou. Men m di w sipoze pridan. Jeff pa k ap vin la prèske 3 fwa pa jou. Jeff, oh, tout kote w fè Jeff. Fò w pran tèt ou Nia. Bon manmi, èske w wè aprè Jeff mwen mennen yon lòt moun la? Se sèl Jeff mwen mennen la. M pa wè pou ki rezon w gentan ap di tout bagay sa yo. E menm ke lè Jeff ta mennaj mwen, m t ap jis di w Jeff se mennaj mwen. M pa gen ankenn bagay m ap kache w. Paske depi m piti se avè w m leve. Nia, m pa di w ap kache m anyen, men sa m santi a, mwen menm ke m, byen ke m santi l la, konsa tou vwazinaj santi l. Ebyen manmi, e de menm pou vwazinaj lan tou. y ap toujou wè kòmsi se Jeff sèlman k vin lakay mwen. Èske w wè m mennen yon lòt moun Ebyen, kisa y ap di? Kounye a y ap di Jeff se mennaj ou? Men yo pa ka jije l kòm yon zanmi tou, manmi? Humm. Zanmi sa ale twò lwen tout jounen. Oh! Waw Mia. Ebyen manmi, sa pou m fè? Jis fè Jeff pa vin la ankò ou dimwens lè m bezwen pale avè l, m a pale avè l nan lari an. Mezanmi. Dilou! Dilou! Sa? Jan gentan pa konn se mwen. M tande vwa w cheri, m ap pran chèz pou ou. Dakò cheri. Mèsi. Sa k genyen depi lòt jou nou pa pale non? Ki bon sa? Di m non, sa te gen menm? Ah, menm bagay yo, m pa regle anyen non, e ou menm? Ah. Pitit m sot lakay la la tou fache m vin la. Sa k pase? Ou pa konnen sa m t ap pale ansanm avè w. M fin di manman m pou l mande papa m yon bagay pou mwen. Papa m ba l kòb la. M te di l nou ta pral pran ti plezi nou nan lanmè. M pa t vle fè sa pou manman m pa konnen, m di l sa. Oh oh, manman m kòmanse pale yon pakèt vye pawòl. Li pa dakò non. Bon, kòman l pa dakò al nan lanmè se yon bagay? Oh, li di m konsa oh si m pa nan lanmè, lè l mande m ak kiyès m prale, m di ansanm avèk Dilou, oh, w ap gen yon nèg, m ap gen yon nèg. Oh, depi w tande se nan lanmè w prale, se bagay mennaj k ap regle. Kisa m pral fè nan lanmè a? Ah, yon pakèt vye pawòl man. Oh, manman w pa manke pa dwòl. Al nan lanmè sa son bagay grav li ye? Jan w tande a wi, m pa dakò. Oh, pou m sa, chak egzanp l ap pran, l ap pran egzanp lòt pitit papa m gen deyò a. Oh, talè, m ka pote pitit ba li. Ah, yon pakèt vye bagay. Oh, m genlè kòmanse gen ti gason k ap kase dwa nan zòrèy mwen. Pa okipe l Fafane, granmoun sa yo konsa yo ye. Depi w wè se bagay yo pa t konn jwi nan tan pa yo a, ou menm depi yo ou pwopoze yo, yo toujou ap ba w pwoblèm. Lè w te di l sa, w konn ki, lè l te di w sa, w konn ki kesyon pou te poze l? Se pou te di l konsa èske l pa t konn ale lè l te nan laj ou? Oh, se paske l te poze tèt li ki fè papa m ka ba l bag. O mwen menm fò m pran tèt mwen tou pou m poze li bag. Al nan lanmè pa vle di pa pran tèt konsa non. Depi sou jan manman w pale a, manman w pa t konn al nan lanmè non. Bon manman m, abi nan tan pa yo a te gen bagay sa tou, di l ou pa t genyen non. Chaje. Pa okipe l Fafane. Pa okipe l, n ap planifye nou. Moun sa yo se al lage kò yo nan rivyè epi soti apre sa. Pa t gen afè bagay lanmè. Pa okipe l. Pa okipe moun sa yo. Dayè e ti jèn ou ye. Nan tan pa l la pa t genyen l, nou menm nan tan pa w la genyen l, nou oblije fè l. Nou prale, pa okipe l, ke l fache, ke l boude nou prale. M pa wè al nan lanmè a gon bagay ladann non. M pa di w pou fè Jeff pa vin la. Sof ke mwen di w m pa renmen jan Jeff ap vin la prèske 3 fwa. Jeff vin la, m di Jeff ou pa la. Jeff tenas. Ki konbyen tan Mia ap fè deyò? Kilè l ap rantre? Èske l poko ap antre? Kisa k pase ki fè l poko rantre? Mwen menm m oblije pale paske m fè twòp sakrifis, m p ap vle yo tonbe nan dlo. Men manmi, m di w sa, se jis sansiblite a ki fè l reyaji konsa. Ki rive jiske la? Wi. Ki rive jiske la? Ou si? Wi manmi. Ebyen pale a Jeff, di l manmi w pa tolere jan l ap vin la, epi tout zye vwazinaj sou ou, y ap konnen ke se a Jeff ou renmen. Menm si w ta pral pou yon moun tou, Jeff ap tounen yon barikad, paske ou twò zanmi a Jeff, jan Jeff ap pede vin la, l pa fè m byen, ok. M pa di l pa vin la petèt yon fwa pa semèn, men afè tout jounen, Jeff la, tout jounen l ap vin mande pou ou, kibò w fè, kilè w ap antre, m pa tolere yo, paske mwen m redi anpil. Papa w nan lari a se afè pitit li l ap kontwole, e l gen mwayen, fò tout sa yo ta moute nan tèt ou Mia. M panse w ase gran pou konprann. Wi manmi, m konprann tout sa w di. Pou timoun nan vin la, l ap vin derespekte mwen. Se manman w ak papa w wi pou bat wi. Bon m di w, m pa derespekte w non. M chita, byen ke la e lari l ye. Men m chita, ou vin anmède m. Ou vin boure bouch ou nan bagay ki pa regade w ankò. E sa w bezwen m di w? Wè, m pa t ap joure w non, e tankou yon granmoun, men w soumoun anpil wi. Al regle afè w. Alèkile, ou pa gen pitit? Si w gen pitit fi a, siveye yo pito, granmoun kou w. Sa se bagay ki pa regade w. Tande? E menm jan, jan w wè sa pa regade m nan, e konsa chita m la ap bay blag pa t regade w tou. Manase, se pa la menm. Pa pou voye bouch ou ladann non menn. Ou menm, wè, wè m tou make vizaj ou. Si m ta gen pitit fi m li pote, wè m tou make vizaj misye wi. Si m ta gen pitit fi m li pote, se mal bourik sa l pote. Bon mwen tonnè kraze m pitit mwen. Ou wè w ap fout rete. Malè. Si w gen yon pitit fi ou wè m avè l, ee ou mèt konnen w pran gòl. Ee o! Tonnè boule m ap fout ba w rete. Depi w gen yon pitit fi ou wè avè m li ou pran gòl. Se m avè w la baz. Ou pa m ki tande non baz. Sou ki la menn? Granmoun nan soumoun anpil menn. Mesye banm di w menn. Granmoun nan soumoun anpil, banm sou la menn. Banm di w menn. Granmoun nan soumoun anpil wi menn. Avanse, avanse. Ou pa konn granmoun nan menn? Sa m konnen an. M te bezwen rekonèt li. Se pa m di w baz. Se papa Nia wi baz. Bon, danje pou Brezil. Sa vle di, m ekate tout chans pou gen Nia la? Se baz fò sa baz. Sa di gen moun gen tèlman abitye a konnen m tou. Li pa konnen w? Non, sa m. Depi kilè w ap koze a Nia ankò? Ban m di w baz, Nia pa ret menm kote avè l baz. Nia sa manman Nia a manman l, menm menm kwè marye, gen pitit li. Granmoun nan marye l gen pitit li? Se deyò, se deyò, Nia se ti anpil deyò Nia ye li menm. Degaj ou. Bagay menm. Degaj ou a granmoun ou pa bo. Imajine w mal ase. La baz. La se rezon ki fè mwen menm m pa fè entèvansyon. An w ap pwoteje papa w pandan se tan l ap manke moun dega l ap di o si yon bagay pèdi nan zòn nan e nou menm k ap pran l. Gon pawòl ou di, il semblerait que m ap poze tout kesyon, ou te konn granmoun nan byen baz. M kwè, pa kwè ke menm yon sirèt non Nia posede nan benefisye lakay li. Ebyen, ou wè m te gen rezon? Mwen ap mal ak joure a baz. Ou pa konprann? M pa joure l non, m di l sa l ye, senp. Gen lè w joure yon moun, gen lè w di l sa l ye wi. Ou pa konn sa? Se baz, m di w sa baz. Tanperaman sa baz, baz, pou ka chanje l baz. M ap chanje lè m kite lari a. An di ke nou pa pral. Bon, kite lari a baz. Ou wè sa, sa bon jan w ye a la menm. Oh! Sipè bon, si m pa t bon konsa, monchè, m pa t ap moun m ye jodi a. Sa w panse? Antoulèka, Dilou, m ap pale ansanm avè l jis pou l ka konprann mwen, pou l ka kite nou ale. Ebyen, se sa pou fè wi, pale avè l, fè l wè rezon, fè l konnen al nan lanmè a pa gon mal nan sa, paske gen fason w santi kò w ap fè w mal, se yon ti beny de mè pou w pran, m pa wè sa ka deranje anyen. Se pa yon ti jwe non. Manman m panse mal. Oh oh. Si m wè l pa dakò ak mwen, apre sa l pale ansanm avèk papa m, omwen. Papa m renmen m, nenpòt sa m di l, l ap asepte ansanm avè m. M ap di l sa pou mwen. E m se gran timoun manmi. M panse si m te gen rapò kòmsi pou bagay relasyon mari e fanm avèk Jeff, ou t ap gentan konn sa deja. Men m pa wè pou ki rezon se konsa w ap reyaji manman. Ebyen m ta swete sa epi m pa pale w pou sa ankò non. Bon m al pran bagay yo pou m moute nan jaden an ankò. Dakò manmi. Bon. Jeff ap koze avè m. M poko menm renmen avèk Jeff pou manman m gentan ap reyaji konsa. E lè m ta vin reponn Jeff? Bon kòman n pral gade bagay sa menm? Hey! De tout fason, m sipoze jwenn ak Jeff. E pandan manman m ap reyaji konsa, Jeff ap koze avè m e m gen santiman pou li. Bon, lè m vin avèk bagay sa anfas manman m, kòman n pral konsevwa sa menm? Hey! Bagay yo kòmanse melanje nan men m la wi. Lè w ap gade, manman m pi rèd ke papa m. M ap eseye pale ansanm avèk papa m pou mwen. Ebyen, fò Sa l di m nan, m a fè w konnen. Wi, fò yon fason pou wè kòman yo ka amelyore sa, paske mwen chalè a gentan nan kò m la. Pwofite. M ap jwe manman m la, m ap jwe manman m jiskaske l dakò. Ebyen ok Fan, m konte sou ou wi. Ebyen, m pa rete non. Ebyen dakò cheri, m te kontan wè w. Dakò cheri. Oh kounya m pa konprann yo menm non. Pou timoun nan annik di l pral pran yon ti beny de mer pou sa gentan deranje fi a. Eyy humm tèt chaje lè moun pa eklere se yon pakèt bagay. Fò m chèche wè Jeff wi pou m ka eksplike l bagay sa. M pap ka kenbe l pou kont mwen non. Hey! Mwen mele.